Depi lè m nan machin nan, depi lè m nan machin nan, pwoblèm nan ban m on sewòm, and then pou ban m piki a. Wi. M pa konn, dam nan pral ban m piki a. M gentan rele 55. E pa ri m ta ri non timoun. M pa konn sa pou sa, mwen tèlman pè piki, m pa konnen franchman. Salut, salut, salut tout moun, se Kimi, jodi a m back avèk yon nouvo video pou nou. So, video jodi a timoun se, m vin reponn kèk kesyon pa rapò avèk video mwen te fè avan yè la. Kote ke gen plizyè moun k ap ekri m, k ap di m Kimi, èske w akouche, èske w akouche an byen, bagay sa yo. So m di ban m fè yon video de sa, paske gen anpil moun ki panse m akouche pa rapò a video m te fè a. So, avan ke mwen antre nan video a, jan ke m abitye di l la, si toutfwa ou se nou deja vin gade video a, m di w welcome back to my channel. Si toutfwa ou fèm channel a, m di w welcome to my channel, welcome to my team, Team Kimi. So, ann antre nan video a timoun. Ok timoun, so avan e video a, m pa fè, video sa p ap vrèman long paske jan m di nou an, m panse ke m ka reponn nan 2 3 kesyon. M pa fè l twò long. E, yep, video mwen te fè avan yè la, kote ke m ap di ke m t ap ranje rad bebe a, epi m te tou gen tranche, so m te gen tranche vre. M pa konnen si se te tranche l te ye, but m pa t byen ditou. Epi, gen enpe moun ki te di m konsa, malgre Anthony te di m l ap rele anbilans, m te di non, bagay sa yo. Sa, kijan m panse kòmsi lè m ap gen tranche kòm m ap ye? Kòmsi m panse m ap gen yon tranche ki vrèman kòmsi fò, sa ka rive depi lakay mwen, m gentan ap trennen bagay sa yo, se sa m panse. E m then gen enpe moun k ap di m konsa ke Kimi fò w al lopital bagay sa yo, menm ke se pa tranche ou ta genyen, fòk ou al lopital la pou wè sa yo di w bagay sitou ou deja nan mwa pou akouche. So samdi an fè m 40 semèn. Sa vle di la m gen 40 semèn a 2 jou. M pa konprann bagay sa. Gen moun, m tande yo di gen fi ki akouche sou 38 semèn, 39. M pa konnen, depandaman de kò moun nan. Men m gentan gen 40 semèn, m poko akouche. So lè m t ap pale ak yon moun, m di l, li mande m konbyen mwa, Kimi konbyen mwa ou gen bagay sa yo? Lè m di l m gen 40 semèn, li di m kisa, epi w poko akouche bagay sa yo? M di, bon, m pa konnen, yo di m mwen prèske akouche bagay sa yo. Chak moun, sitou se premye pitit mwen ankò, chak moun gen kò pa yo. Gen moun ki akouche 38 semèn, 39 bagay sa yo. Gen moun menm ka ta 42 semèn menm yo akouche. Si m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm, jou a ap rive bagay sa yo. E m pa t al lopital. M di m pa prale. M pa prale paske m feye anpil timoun. Epi m pè piki. Epi m pè piki, m di m pa prale. So m pa ale vre. And then yè mwen te vrèman santi m mal. Paske m santi tout dan m ap fè mal, menm devan m santi k cho. And then m rete depi nan madrouga, m ap di Anthony, ou mèt rele anbilans la, ok, ou mèt rele anbilans la. Anthony ap di m non. E manman l la, bagay sa, paske isi a pap kite, m pa konnen. Isi a, yo pa kite gason moute anlè a. Yo pa kite fi, nèg, papa pitit la moute avèk madanm nan. Se yon fi ki pou moute avèk moun nan. M pa konprann bagay sa. Bon, e si m vle e nèg la ki pou bò kote m pou m ap pouse. A e di nèg la ka bò kote m. Kounye a l di m konsa manman l la, e tann li fin fè ji li pral rele manman l. Ok. E nan demen maten, maten an, e anbilans lan vini tout bon vre, yo mande m konbyen semèn m genyen, bagay, kisa m santi. Mwen di m sa m santi, bagay sa yo. Apre sa, e yo di, dam nan rele doktè a anvan pou l mande èske yo mèt mennen m paske m di m gen 40 semèn. Kounye a yo di wi, e pou yo al avè m pou yo konn si m ap akouche ou pa. Depi lè m nan machin nan, depi lè m nan machin nan, pou dam nan ban m on sewòm, and then pou ban m piki a. Wi. M pa konn, dam nan pral ban m piki a. M gentan rele 56. E pa ri m ta ri non timoun. M pa konn sa pou sa, mwen tèlman pè piki, m pa konnen franchman. Diran gwosès sa, Chak m al lopital pou pran piki, m oblije ap panse a timoun nan, ke l nan menm bagay sa, jis pou m pa panse avèk bagay piki a. Pase tèt piki a sèlman m wè l ban m pwoblèm. Kounye a dam nan di konsa, Oh oh! Hey! Bon, e pa menm doktè menm bagay sa yo, m ap ba w yon piki. Ou poko menm, ou poko menm ap pral, ou poko menm akouche menm menm, kòmsi gen bon doulè a, m ap ba w yon piki, ou gentan ap rele anmwey. Bon, e lè w pral akouche menm, ou pa bezwen di m non. Ou pa bezwen di m. Depi sou lè m gentan wè w pral kriye, w ap kriye tankou yon bebe wi, ou pral kriye tankou yon timoun piti, franchman. M di dam nan, ah, pa pale m de bagay sa. Ok, lè m rive lopital la, yo voye mwen al fè kèk egzamen, analiz bagay sa yo. Yo di m ke m pa, pou moun ki t ap mande m yo, m pa ko akouche. Yo di m ke mwen nan jou, mwen nan jou yo la. Se sa k fè m te gen doulè a, paske jou a prè. Sa vle di la sa ka rive m rete yon 2, 3 jou, m pa bezwen TCP la, ke jou a ap rive. So, doulè mwen te gen talè a, m te gen nan aswè bagay sa yo, se doulè ke gwosès, ke mwen, gwosès la, m ap di gwosès. Se doulè ke akouchman akouchman an pwòch, bagay sa yo, men se pa doulè. M al lakay mwen, epi pou m rete kè kalm, m pa konnen, pa strese, pou m strese bagay sa yo, pou m rete tann jou a, paske m pa ret anpil jou, bagay sa yo. So, m pa ko akouche. M panse m t ap akouche, paske jan m di w la, m panse se nan 40 semèn, depi m fin konpli 40 semèn nan, m ap akouche, but mwen poko akouche. So m ap tann toujou. M rete kèk jou bagay sa yo e pou mwen akouche. Menm ke m konnen ke m gen anpil perèz akoz piki tou, paske dwa yon piki nan dada m. Pou m pran piki nan dada sa, san pwoblèm. M fè wonn chanm nan avan m pran piki a. So m ap priye Bondye ke tout pou tout bagay pase an byen pou mwen. And then moun, m konnen gen anpil fi nan moman la, gen anpil fi nan moman la tou ki gen pou yo akouche, sa ka rive yo gentan akouche, sa ka rive tou yo gen pou yo akouche nan fen mwa sa la tou. M ap swete nou kouraj, menm jan mwen m ap swete tèt mwen kouraj tou, menm ke m konnen ke m gen anpil perèz lakay mwen akoz de piki, lè fini m pral ouvri pye m. Anyway, timoun, nou konnen fò nou ri paske depi nou gentan fè tout, nou imajine nou gentan fè tout mwa sa yo. So nou nan fen mwa nou, fòk nou relax, nou enjoy, nou bagay sa yo ri. Pou nou pa strese, pou bebe a pa ban nou pwoblèm bagay sa yo. M swete nou anpil, anpil, anpil kouraj avèk nouvo manman pou ane sa, pou kòmansman mwa janvye sa tou. So se la m mete fen avèk videyo a, jan ke m abitye di la. E m renmen nou anpil. Si w te renmen videyo sa, bay videyo a yon like, pataje l, and then kisa w ap tann pou pati de team mwen an? Kisa w ap tann pou pati de fanmi m nan? So, se la m mete fen a videyo a. M renmen nou anpil. Bye!